Bonjour, bonsoir. Depan de lè, depan de ki kote bien sûr w ap gade videyo sa, mwen salye w. Mwen kontan rantre lakay ou. E nou di Bondye mèsi paske li ban mwen opòtinite pou m kapab rantre lakay ou oubyen nan pozisyon sa ke ou ye. Nou pral li ansanm le Psaume 113. Avan nou rantre nan som nan, kite m pran yon ti tan pou m remèsye ou menm menm, pou m remèsye chak moun ki toujou sipòte nou a chak fwa nou lage yon videyo. Ou pa janm neglije pou ankouraje nou. Nou remèsye w e ke Bondye beni w. Nou pral li ansanm le Psaume 113. Mwen kwè ke kèlkeswa kote ou ye, ou te mete lakay ou nan yon aktivite kèlkonk, ou pral resite sòm sa ansanm. Psaume 113. Louez l'Éternel. Serviteurs de l'Éternel, louez, louez le nom de l'Éternel. Que le nom de l'Éternel soit béni, dès maintenant et à jamais. Du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel soit célébré. L'Éternel est élevé au-dessus de toutes les nations. Sa gloire est au-dessus des cieux. Qui est semblable à l'Éternel, notre Dieu? Il a sa demeure en haut, il abaisse les regards sur les cieux et sur la terre. De la poussière, il retire les pauvres, du fumier, il relève l'indigent, pour les faire s'asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Il donne une nation à celle qui est stérile. Il en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. Louez l'Éternel. Ok, kote nou sot li a, nou vle atire atansyon nou e sou sòm sa, ki se sòm 113, e ki se yon sòm de louwanj. Ebyen, pou louwe non Bondye ou menm, kit ou t ap sèvi Bondye, kit ou pa t ap sèvi Bondye, ebyen, ou kapab gade e reyalizasyon Bondye fè yo, plis ou menm tou, ou se yon mèvèy tou. E pliske Bondye kreye w, lè w ap gade atravè anpil moun ki kokobe, anpil moun ki mouri, e menm kon w te kokobe tou, ou dwe louwe non Bondye. Kit ou te levanjil, kit ou te aksepte Kris, ou pa te aksepte Kris, ou bezwen louwe non Bondye. Paske se Bondye ki kreye tout sa ki egziste. Sa vle di nou dwe louwe non Bondye depi leve di solèy jiskaske solèy kouche, ebyen nou dwe leve non Bondye pi wo e ke tout bagay ki egziste. Atravè e sa nou wè Bondye fè yo, nou wè se de mèvèy, se de bagay ekstrawòdinè. Epi kote li pran yon seri de moun, e moun ki te bese nan fanmi, moun yo te imilye nan fanmi yo, ebyen Bondye pran yo, li mete yo nan yon nivo yo pa t espere. Egzanp, David. E David te di sa, Bondye pran l nan fimye, nan labou, l ranmase l, ebyen li mete l chita avèk lè gran. Sa vle di yon nèg ki te bèje, li vin wa, ebyen se enpòtan, li menm li pa ka rete san l pa louwe non Bondye. Ou menm tou ou ka gade pou wè e ki mèvèy Bondye fè pou ou, ebyen li nesesè pou louwe non l. Ebyen lè nou ta gade nou wè Àn tou, e kijan Penina t ap fè l pase mizè, ebyen nou wè e kòman menm e sitasyon sa a David te resite a, ebyen se li menm tou Àn te resite nan 1 Samyèl 2 vèsè 8. Ebyen, li te di, de la poussière il retire les pauvres, du fumier il relève l'indigent, pour les faire asseoir avec les grands, et il donne en partage un trône de gloire. Sa vle di li te bay Àn t ap plenyen paske l t ap pase mizè, l t ap soufri akoz Penina te gen pitit. Ebyen, li menm li pa t genyen. Ebyen, Bondye li menm li te tande priyè l yo, li te leve l, li te retire l nan labou. De menm tou, m pa konnen ou menm nan ki labou ke ou te ye, ebyen si Bondye te retire w, ebyen ou dwe loure non Bondye. Ou dwe beni non Bondye, ou dwe egzalte non Bondye. Depi solèy leve jiska son kouchan, Ke non Bondye swa selebre. Sa vle di ou dwe mete non Bondye odesi de tout sa ki egziste. Paske Bondye li menm, si w ap viv, si w egziste, si w gen konesans, se li menm ki ba ou tout kapasite sa yo. Ebyen li enpòtan. Li enpòtan e pou m te pote ti konsèy sa yo pou ou, pou nou kapab toujou rekonesan, pou nou kapab leve non Bondye pi wo, pase kote l pran w, kote l rive avè w, ebyen, an nou bay Bondye glwa, an nou montre Bondye kòman nou rekonesan, ebyen, m kwè l ap toujou kontinye beni w, l ap toujou kontinye fè w gras. Ebyen, kèlkeswa kote w ye, kit ou nan travay, kit ou lakay ou, kit ou nan jaden, ebyen, ti konsèy sa enpòtan pou ou, ann pa neglije fè louwanj Bondye, ann rekonesan, Bondye renmen lè nou rekonesan, menm jan Àn te rekonesan, menm jan David te rekonesan, ou menm ou bezwen rekonesan, konsa Bondye ap kontinye fè w gras. M kwè se konsèy sa nou te pote pou ou. Mèsi.